Bonjou, bonswa mezanmi, yon lòt fwa mwen monte sou panèl sa pou yon lòt videyo e sitou pou nou pale sou kesyon sa k ap pase Ayiti nan moman yo, bagay yo vrèman tèlman trajik, donk nou pa konn kote pou nou kòmanse, kote pou nou fini. Mezanmi kite m di nou Jovenel pa t ap pa mouri. Pa t gen anyen Jovenel te ka fè pou Jovenel pa t asasinen. Jodi a m gade Yanick Joseph, yon Yanick, menm lapolis nasyonal sa te mete manda darè dèyè l, kote l jwenn li pou yo arete l. Jodi a, kiyès ki nan komisarya Petyonvil aprè bagay vakabon Vitelòm yo fin fè, fin asasinen konbyen polisye bagay sa yo? Kiyès ki nan komisarya Petyonvil k ap pale nan radyo, k ap laprès ap bay pale? Yanick Joseph. André Michel te di ke si Jovenel pa vle kite pouvwa a, l ap sibi menm sò avèk Vilbrun Guillaume Sam. De ce fait, Jovenel asasinen. André Michel lib e libè ap sikile nan peyi Dayiti. Don Kato te di ke pase anba bannann nan, di ye biw biw. De ce fait, lè yo antre kay Jovenel, this is operation Guy ye, yo asasine Jovenel. Don Kato te di Jovenel pa p wè yon, pa p wè 2022, li pa p wè yon lòt 18 novanm, yon lòt 18 novanm, de ce fait, Jovenel pa jwe yon 18 novanm. Don Kato Ayiti, li lib e libè, l ap flannen, tout bagay oke. Dcpj soti ankèt li, Ariel Henry kòm nèg ki te pale avan e aprè asasina Joseph Felix Badio, jodi an, Ariel kiyès nou kite nan figi nou k ap dirije nou, Ariel Henry. Men se nòmal, si n gen Ariel Henry kòm yon prezime asasen nan asasina prezidan Jovenel Moïse, don jodi a nou aksepte l ap dirije nou, kòman w vle pou Yanick Joseph pa ta met tèt li deyò? Kòman w vle pou André Michel pa ta met kò l deyò? Kòman w vle yon nèg kon Nenel Cassy, dcpj jwenn kouto l, kouto yon ansyen chaje dafè a Santiago, lè yo t ap tante kidnape misye, pa yo kidnape l, yo fiziye l. Yo jwenn kouto a nan machin Nenel Cassy, jodi a Nenel Cassy nan tout peyi Dayiti, l ap sikile, li nan bay konferans de près epi laprès ap vin kouvri sa Nenel Cassy ap di. Yon gang, yon vòlè, yon asasen konsa. Mwen m ta renmen poze yon kesyon, ki sosyete nou vle konstwi, ki sosyete nou vle menm, kisa n vle de Ayiti? Kisa n vle menm? M ta renmen pou poze m kesyon sa moun ki pral gade videyo sa. Kisa n vle menm de Ayiti? Kisa n vle kòm yon sosyete? Alò, yon nèg ki asasen, si n ap gade an Ajantin kòman pèp popilasyon ap rele dèyè Ariel Henry tout kote l pase, epi nou menm ki an Ayiti ki gen chans nan peyi nou, kote nou ka manifeste jan nou vle, epi jodi an nou kite yon asasen kon Ariel Henry ap manipile nou, ap swiv Ariel Henry dèyè l. M ta renmen konnen ki sosyete nou vle konstwi, ki kote nou vle ale avèk Ayiti menm? Sa n espere de Ayiti? Paske jodi a se tris, se difisil pou nèg kwè sa, yon nèg ki te patisipe nan asasinen yon prezidan, epi jodi a l ap wè li gen lib aksè, l ap mache avèk sekirite. André Michel gon machin Land Cruiser nan men l ki koute dè milye, dè milye de dola ameriken, blende, polis ap bay André Michel sekirite, sa André Michel ye nan yon peyi ou pa konnen. André Michel di se avoka li, jodi an, li pa janm pase yon jou nan kabinè, si l gen kabinè, m pa konnen kote l gen kabinè an. Donk, li di se avoka, li se avoka, li pa janm al nan tribinal pou l al plede pou yon koz pou yo ta di l fè lajan. André Michel, militan Channmas di w konsa, kokorat yo rele militan Channmas yo di konsa, André Michel kale mouda w jan w vle, peyi a se peyi w li ye. Tandike menm moun sa yo t ap rele dèyè André Michel yo di konsa, sa vle di, André Michel sot fre men nan bwat leta, li pran bann lajan pote bay valpa sa yo ki Channmas la, epi jodi y ap rele viv André Michel. C'est quoi l'histoire? Ki kote nou vle ale a peyi sa, kisa nou espere de peyi sa? Franchman, Jovenel Moïse pa ta ka pa mouri paske jan sa te ye a la, de tout fason fò Jovenel Moïse te mouri. Imajine w, On direktè polis Vitelòm di w l chita avè l, se yo k planifye asasina Jovenel Moïse. Li te kòmanse sou Fantom 509, Don Yani Joseph alatèt, a la baguette magique, jodi a la kiyès ki nan figi moun ap mache, Yani Joseph. Bon, m ta renmen poze kesyon tou, pandan, sou videyo sa a, èske Jovenel te gen moun avè l, moun ki ap travay a Jovenel? Èske Jovenel te gen konseye? Èske Jovenel te genyen konseye jiridik oubyen konseye politik, jiridik oubyen, m pa kwè sa mwen menm. Paske si Jovenel te gen moun sa yo avè l, m pa kwè Jovenel te ka rive pou l asasinen nan dimansyon konsa. Epi jodi a la, tout nèg ap flann nan repiblik, yo pran sèlman ti moun ki pa t bay yon goud yo. Rudolph Jadot konsa, li te bay 130 mil dola ameriken, Jovenel te bay twò awogan. Kòmsi on nèg ki ayisyen, ou pa gen dwa pou pale Ayiti. On nèg ki ayisyen, ou pa gen dwa pou eksprime santiman w nan peyi. On nèg ki ayisyen, ou pa gen dwa di sa k ap fèt Ayiti a pa bon. Imedyatman ou di sa, ou merite lanmò. Ariel Henry, Ariel Henry gen anpliyasyon ki nan chanm Jovenel Moïse nan men l, jodi a ou wè menm polis nasyonal ap bay Ariel Henry sekirite. Donk mwen menm dèfwa gen polisye ki kè m fè m mal. Men fò m di nou sensèman, dèfwa lè ou asasinen yon prezidan, yon polisye anba a, dèfwa kè m pa fè m mal paske nou twò mal, nou twò sovaj. Jodi a si nou te gen yon polisye, moun ki gen karaktè dèyè nou, se pou nou te kanpe pou nou di Ariel Henry, m p ap ba w sekirite paske ou se yon prezime asasen ou ye, ou pral reponn, ou pral reponn kesyon lajistis avan, epi lè w fin ap tounen pou w vin ba w sekirite. Mèt Belfort Claude te envite misye nan pakè pou l al vin reponn kesyon sou asasina Jovenel Moïse, rapid li pran yon dekrè, li revoke Belfort Claude. Belfort. Men fò m di nou tou, nou gon lachte de la pa de dirijan nou yo Ayiti. Paske premye bagay m pral di w, si yon prezidan te nome m nan yon plas, prezidan an vin mouri, Ariel Henry pa gen nil dwa pou l revoke yon minis oubyen yon direktè jeneral paske Ariel Henry pa gen kenn, li pa gen ni manda, li pa gen manda nan men l, li pa anyen, li pa yon eli, yon eli prensipal oubyen ta di yon eli rejyonal oubyen depatmantal. Ariel Henry pa t anyen. Se yon twit yon prezidan te pran li, li nome w kòm premye minis, apre lè prezidan an rele w pou l al enstale w, ou di prezidan an ba w kèlke tan pou al prepare kèk bagay. E se asasina prezidan w t ap prepare. Jodi a la nou yon pèp, nou rete tankou yon pèp baba, grangou ap tiye nou, bandi ap tiye nou. Gade, gade, gade sa k pase avanyè. Izo ap pran polis anndan machin li, misye antre Vilaj de Dye a, l al asasine polisye a. Jodi a pou nou di m konsa yon kò polisye gen 15 a 20 mil polisye ladan l, pou nou pa ka pasifye Vilaj de Dye, pou nou mennen operasyon pou nou rive jiska Izo. Nou twò mal mesye. 5 mil polisye pa ka bare Vilaj de Dye pou nou di konsa nou pral met Izo atè, n ap met Izo hors de route oubyen hors d'état de lieu oubyen de nuit. M pa ka konprann sa. Pou 10 mil polisye pa ka di n ap fè yon operasyon de Vilaj de Dye, menm jou a, n ap tou rive kote yo rele Gran Ravin nan pou n al deloje vakabon yo rele ti sa a Bougòy anlè a. Nou pa ka fè sa. Nou twò mal mesye. Alò jodi a lè yon polisye moun ap vin pran pòz kòdoleyans. Kòdoleyans de what? Depi le 12 mas nou kite Leon Charles fin asasine 5 polisye swat, nou menm nou pa kanpe nou fout tire Leon Charles tou. Jodi a n ap vin pran pòz nou fache. Fache kisa? Se premye jou polisye mouri? Ki reyaksyon nou genyen lè polisye yo mouri? Mezanmi mwen santi mwen debousole nan avèk peyi sa, menm paspò peyi sa m pa anvi genyen ankò, m anvi chire l m pa vwayaje sou l ankò, paske se twò, on est trop, on est assez, twòp san koule nan peyi a. Imajine w yon pwofesè, yon istoryen, m sonje se sou misye m t al pwopoze an reto kòm minis de ledikasyon nasyonal, jodi a vakabon kidnape l anndan lakay li, chita nan salon lakay li, nèg la antre l vin pran l lakay li. C'est quoi l'histoire? Èske yon peyi ka fonksyone konsa? Franchman, mwen, je m'en fous, je m'en fous de peyi sa. Men franchman pou m di nou, peyi a se nan kè m li ye, si n ap ouvri, si nou ta gade nan zye n ap wè l make Ayiti, si nou ouvè nan au fond du cœur n ap wè l make Ayiti, paske an tout senserite, mwen se Ayisyen, m renmen Ayiti anpil. Mèsi mezanmi, m te kontan avè nou, yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè, yon abòne, sa pap deranje nou pou n ka grandi chanèl la, ede m, ede m pou n atenn objektif nou. Donk pou n ka gen studio nou, menm jan Morvans genyen, menm jan Jimmy genyen, menm jan Tcheko pèp la genyen, menm jan fanm move move a Fouco tak 509 genyen. Donk se bagay se menm jan, kòman il s'appelait encore, moun afè bon TV, kòman il s'appelait encore, ede nou avanse, paske nou konnen se ti pa ti pa wazo fè son nid, ok. Mwen te renmen nou anpil, mwen swete nou pase yon bòn sware, que le Seigneur vous bénisse. Mèsi anpil, se yon plezi m te avè nou.